Ki ap fè konsèy prezidansyèl 7 manm, k ap fè konsèy prezidansyèl 9 manm. Pèp la di l pa okouran de bagay sa yo. Donk se sa k fè n pran lari jodi a la pou n mande caricom, pou n mande anbasad amerikèn, pou n mande anbasad Kanada, pou n mande anbasad Lafrans pou yo retounen sou demach demagoji tèt anba ki pa kadre avèk lalwa ayisyèn. Donk se sa k fè n pran lari a jodi a la pou n mande respè Konstitisyon 1987 la, ki gen 37 lane ki pa janm aplike, donk jodi a, pèp la di li pral aplike atik 149 la, pandan ke li pral enstale le prezidan de la Cour de cassation nan palè nasyonal, e pou yo chwazi yon premye minis teknokrat. Pou nou, yon premye minis teknokrat vle di, premye minis lan ap konn li, l ap konn ekri. Dakò? Li dwe yon òm ou yon fanm de konsansis ki ka chita pale ak tout moun nan peyi a e ki konn finans piblik la trè byen pou n moute yon gouvènman pou n retire pèp la nan sa l ye la a. Se sa le mesaj est clair. Nou konnen ke kòm dabitid e anpil manifestasyon konn fèt deja, men depi y ap rive o nivo de Dèlma 48, lapolis li toujou kanpe an kwa pou li anpeche manifestasyon sa a pran. E kòm nou di nou pral devan BINUH, m panse l ap fasil pou nou pase devan anbasad Kanada. Jodi a, anbasad Kanada, se an Ayiti li ye, li pa Kanada. Donk tout Ayisyen gen dwa pou yo pase sou wout la. E si yo, si l posib, yo ka menm poze anbasad Kanada kesyon. Se nan peyi a li ye. Donk jodi a, lapolis pa gen pou l ap bare pèp la. Lapolis wè bagay la. Lapolis te kanpe anfas, ap bare Ariel, ap rele viv Ariel, ap kanpe pou Ariel. Jodi a kot Ariel? Ariel an egzil. Ebyen se lapolis la ki nan mitan pèp la.